Fafa Royal, e li li ye. Jodi a m pap rap. M deside fè yon lòt bagay sou track la. Paske m wè anpil nan nou pa konn sa k rele renmen. E anpil nan nou pa t ko prè pou renmen. Sa vin rann lè nou kraze yon relasyon, nou tankou de matlòt. Waw, sa vrèman tris kote pou m tande ex ap tire pwen sou ex, se yon bagay ki grav. M pral fè n tande yon ti mesaj m sot ekri voye bay ex mwen ki rann li tris anpil. Ann ale. Yon mesaj de Fafa Royal pou ex li. Mesaj sa se pou ou Darline. Mwen pa konnen nan ki moman w ap louvri mesaj sa. Men enpòtan pou mwen se jis li l nan nenpòt ki moman ki fè w plezi. Paske sa pa enpòtan pou mwen, ou mèt pa li l kounya. Mwen te di w mwen renmen w pou lavi. Lè m te damou. Mwen te di w san ou mwen pap ka viv, ou se batman kè m. Ou menm tou, ou te di m se tout bagay pou ou. Men jodi a ou pran direksyon w, ou kite m pou kò m. Ou te fin fè m kwè nan ou. Pou mwen, ou se te vrè definisyon lanmou. Oh my God! Men jodi a, ou fè lanmou pèdi tout savè l nan bouch mwen. Paske sa m ap viv la, se pa sa ou te pwomèt mwen. Royal kouraj brother kouraj. Ou te pwomèt mwen tout bèl bagay ki egziste. Dèfwa konn menm fè m ap souri san rezon. Mwen te ba w kè m nan de pla men w. Ou chwazi pati avè l san menm di m orevwa. Kounye a, m ap mande tèt mwen, èske m ap kwè nan lanmou ankò? Oh my God! Mèsi paske w montre m ke lanmou se yon ilizyon. Mèsi pou tout moman nou pase ansanm yo. Mèsi pou tout bèl eksperyans yo. Menm si kounye a yo kite yon gou anmè nan bouch mwen. An plezi m, bon atis m ye, Fafa Royal wi. Oh oh. Petèt yon jou w ap rann kont ke w pèdi plis ke lò ak dyaman nan vi w. Gen moun ou kite ke w p ap janm ka ranplase. M sûr de sa chérie. Kwè nan tèt mwen. W ap janm ka ranplase m. Bon. C'est tout. E sa se te jis yon mesaj ke m kite pou ex mwen. M panse ke lè l li l, lè w li l, w ap fè m repons Darline. Bye. Royal.